Baby, m swete w konprann, se pa fòt mwen. Se fason moun yo t ap chaje tèt mwen. Men m pa t janm konprann si yo te trèt mwen. Tanpri aji wè w ap lòt tounen. Baby, m swete w konprann, se pa fòt mwen. Se fason moun yo t ap chaje tèt mwen. Men m pa t janm konprann si yo te trèt mwen. Tanpri aji wè w ap lòt tounen. Se Judith Official ki antre lakay ou back a yon nouvo videyo. Si w pral gade m maten, m ap di w bonjou. Si w pral gade m aswè tou, m ap di w bonswa. E ou menm ki rantre sou chanèl la pou la premye fwa, m ap di w byenveni sou chanèl Judith Official. Abòne, like, pataje si w poko fè sa. E ou menm tou ki ansyen sou chanèl la, chak fwa m lage yon videyo ou toujou gade l pou mwen, m ap di w mèsi. Kontinye ede m gade videyo, kontinye ede m like, pataje bay yon frè, yon zanmi, konsa chanèl la ap avanse. Nouvo videyo m pote pou nou jodi a, se kòman pou fè kòb sou YouTube la, ou menm ki gen chanèl ou, ki ou pa janm ka fè kòb sou li, ou poko janm ka jwenn pin nan, YouTube ap plede voye mesaj pou ou, men delè y ba ou pou jwenn pin, oubyen ou pa janm ka fè kòb, oubyen ou pèdi chanèl ou, oubyen ou dekouraje, ou gen panse pou vann chanèl la, ou poko janm ka fè 100 dola YouTube mande w pou fè, pou ka touche premye kòb la. Jodi a m pote solisyon an pou ou. Ou menm ki pral gade videyo a, pran san w, pran tan w pou gade videyo a nèt jiska lafen. Ok. Kòman pou fè kòb sou YouTube la, mes amours, mes loulous? YouTube la mande fòk ou travay. Fòk ou travay, pa neglije lage videyo. Toujou lage videyo dri. Sa pa regade w si w te lage videyo 10 fwa nan yon mwa, sa pa regade w, se kòb ou w ap fè ma chérie. Lage videyo, pa dekouraje. Menm lè w ap travay ou pa gen tan, pandan w gon ti tan ou gen dwa fè 10 videyo ou mete nan bouyon, ou travay ou mete la epi chak 2 3 jou ou lage yonn. Si w te lage yonn jodi vandredi a, samdi, dimanch ou lage yonn. Madi ou lage yonn. Vandredi ankò ou lage yonn. Ou tounen lage yonn dimanch ankò. M garanti w, w ap fè kòb sou YouTube la. M garanti w, ou p ap dekouraje ankò. M garanti w, ou p ap di w ap vann chanèl la paske YouTube pa gen kòb. Non, m garanti w, w ap jwenn sa w ap chache a. Se konsèy sa m pote pou nou. E ou menm ki poko fè 4000 lè a tou, ki poko monetize. M garanti w, si w lage videyo dri, w ap fè lè a pi vit. Paske lè w lage videyo dri epi w fè yon lin playlist, m garanti w, tout videyo sa yo ap woule, YouTube ap ba w lè, w ap fè lè a rapid. Non plis w ap fè lè a rapid epi l ap avantaj pou ou, l ap avantaj pou YouTube. E pa fè 10 videyo ki dire 30, 50 minit, fè live long nan k ap fè w fè lè. Non ma chérie, e pa sa k ap fè w fè lè a. Lè a pou fè, se lage videyo dri. Toujou lage videyo. Mwen menm m te fè 4000 lè m nan nan yon mwa, m te jwenn pin mwen nan 3 mwa. Sa k fè m te jwenn pin mwen an nan 3 mwa, se paske m te pran tan, rezidans mwen te espire, m ap viv Brezil, rezidans mwen te espire, yo te mande m fòk mwen te voye foto rezidans mwen. Lè m voye foto rezidans mwen ale, YouTube te di m fòk mwen voye foto yon pyès ki pa espire. Mwen sa pa t pase m nan lide pou m te voye foto paspò a ale, m te di m ap tann m renouvle rezidans mwen pou m ka voye ale, m la m ap pèdi tan. E poutan se yon lide ki di m, ebyen, ay voye foto rezidans la, paspò a ale non. Pandan m fè foto paspò a vre, m annik chita, m pran telefòn nan, m klap, m fè foto paspò a, m voye ale, YouTube tou reponn mwen, li di m wi. Nan yon semèn, li voye pin nan pou mwen. Gras a Dye, m jwenn pin mwen, tout afè m ap byen mache sou chanèl mwen. Konsèy m pote pou ou menm ki gen chanèl ki di w pa vann ni, YouTube pa gen kòb, YouTube pa gen sesi, non. Se pa YouTube ki pa gen kòb, se ou ki pa travay. YouTube la se yon empresa li ye. Yon empresa, ou travay w ap fè kòb, ou pa travay, ou p ap fè kòb. Se konsèy sa m pote pou nou. Toujou lage videyo dri. Lè w lage videyo dri a, li bon pou ou. Chak mwa, w ap jwenn kòb ou. YouTube ap jwenn kòb pi depoze pou ou nan YouTube Studio. L ap jwenn kòb pi depoze pou ou sou Google AdSense sa. Konsa w ap fè kòb, ou p ap dekouraje. Menm jan w wè tout atis yo rive, yo rive a. E konsa yo te soti ba menm jan avè nou wi. Yo te soti ba menm jan avè nou. Yo pa t dekouraje, yo te travay. Epi ou wè yo rive jounen jodi a. Ou menm tou, si w pa dekouraje, ou travay, w ap rive menm jan avè yo. Pa dekouraje. Pa di chak 1 an, chak 2 zan w ap lage yon videyo sou chanèl ou. Non. Si w te ka lage videyo chak jou, li t ap pi bon pou ou. Mwen m ka di, m pa di m fè kòb sou YouTube la non, men mwen m ka di YouTube la pa tèlman mal. Pou mwen menm wi, m ka di YouTube pa tèlman mal. YouTube la mande fòk ou gen pasyans epi travay. Travay, pa dekouraje, travay. Mwen m ka di YouTube pa mal pou mwen. M pa di m fè anpil kòb non, men YouTube pa mal pou mwen. Paske m travay, m lage videyo dri. Sa ka rive lè w lage videyo ou pa jwenn moun gade l pou ou, men kantite moun ki gade l la, sa pi ba ou a l ap ba yo kanmenm. Imajine w, si w lage 10 videyo, yon egzanp, YouTube ta ba w 1 dola anba chak 10 videyo sa yo. Ou konn konbyen kòb ou fè pou mwa a? Ou fè 10 dola pou mwa a. E tan moun ap gade videyo a, l ap moute santim nan, l ap moute santim nan. Ou gen dwa gon videyo la, i ba w 70 santim oubyen 90 santim anba l. Demen se ve de twa moun gade l, lè w gade w wè videyo a moute 1 dola. Apre demen, ou gade w wè videyo a moute 1 dola 20 santim. Apre demen, ou wè videyo a moute 1 dola 30 santim. Kantite moun k ap gade l. Tan moun ap gade l, l ap moute santim nan, l ap moute santim nan. Hein? Pou di m YouTube pa gen avantaj, YouTube pa gen kòb, kòman w te vle pou YouTube te gen kòb ankò? Hein? Ou te bezwen pou annik ou fin fè 1000 abòne a 4000 epi pou YouTube te vide 2 3 mil dola sou kont ou pou san w pa travay? Non! Se ou k pou travay, travay, pa dekouraje, toujou lage videyo. Toujou lage videyo dri. Ou wè lè w lage videyo dri a, l avantaj pou ou. I kenbe fanatik ou. Ou p ap pèdi fanatik ou, epi w ap rale lòt moun vin jwenn ou sou chanèl la. Paske lè w lage yon videyo dri moun, fanatik moun ki abòne avè w yo, menm lè tout p ap gade videyo a pou ou, men w ap jwenn de twa grenn ki toujou la. Mwen m gen moun lè m lage videyo k toujou la pou mwen. M toujou la pou yo, toujou la pou mwen lè m lage videyo k toujou pase gade l mwen. Enben menm jan, menm lè tout pa fè l, men w ap jwenn kèk grenn. Men grenn ki fè yo, Bon epi wap jwenn lòt grenn nèf ki vini nouvo ki vini an konsa an konsa. Chanèl ou ap avanse, abòne w ap moute, kòb ou ap moute, tout afè w ap moute. Epi wap lè konsa wap tande, lè w tande wap tande, ou yon gran oh. E pa chanèl Judith Officiel la gentan rive 10 000 abòne. E pa Judith Officiel m te konn ap gade ki te gen yon 2 grenn 3 grenn abòne a. E pa gentan sesi, e pa gentan sela, sa k fè sa paske m travay. Konsèy m pote pou ou ma chérie, ou menm ki gen chanèl YouTube, pa dekouraje. Travay, menm lè w poko monetize, toujou lage videyo. E pa videyo long nan k ap fè w fè lè, non. Toujou lage videyo dri, lage videyo dri, lage videyo dri. Epi lè w gen yon kantite videyo w gen anba chanèl ou a, pran tout fè yon playlist. Fè yon 4 lin playlist, yon 5 lin playlist. Si w gen laptop, pase kont yo sou laptop ou. Mete kont sou laptop ou, ou gen dwa mete 10 kont ap woule. Ou ka mete 10 kont sou laptop ou, ou mete 10 playlist ap woule sou laptop ou yon sèl kou. Epi pandan sa, lè w leve demen maten, w al gade nan YouTube Studio, w ap wè lè w ap moute. W ap wè lè w ap moute. M te fè videyo sa deja, kòman pou fè 4000 lè a nan yon mwa. Mwen se nan yon mwa, m te di nou sa ankò, nan yon mwa m te fè 4000 lè pa m nan. Si w poko gade videyo sa, ou pa konnen kòman pou fè l, ale nan videyo m yo, w ap wè kòman pou fè 4000 lè a nan yon mwa, epi w ap gade videyo sa. Si w gon bagay ou manke konprann tou, ou gen dwa kite yon kòmant pou mwen, epi mwen m ap fè w repons, m ap di w men ki kote w ap jwenn mwen, men kote m ap ba w nimewo m pou m rele w sou apèl videyo pou m montre w kòman pou fè tout bagay. Ok ma chérie, se te ti videyo sa m te pote pou ou. Pa dekouraje, toujou lage videyo. Pèsevere, epi w ap rive menm jan tout lòt yo rive a. Mwen, m gen fò m rive, menm jan lòt rive, Jenny Queen rive, Fednaelle rive, yo gen 100 000, yo jwenn plak. Mwen menm fò m jwenn plak YouTuber a tou. M ta swete ou menm pou w jwenn plak YouTuber a tou. Se te ti videyo sa m te pote pou ou, mes amours. Pa dekouraje. Toujou lage videyo. Pa di e chak 1 an w ap lage yon videyo. Non. Toujou lage videyo. Lage videyo epi konsa w ap wè chanèl ou avanse. N ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Se te zanmi pa w Judith Officiel. Ciao!